Ant Johnson Napoléon avèk John Colem Morvan. M pa konn si m pwononse non atlèt la byen non. M ap gate non fòtifyan an non. Kiyès ki gen rezon? Kiyès k ap bay manti? Se kesyon sa m pral reponn nan videyo sa. Se premye fwa w tonbe sou ti videyo m yo, non pa m se James se nèg China a, mesye ret branche. Nèg China paske m se yon antreprenè k ap evolye an Chin. Mesye ret branche paske se mwen ki fonde platfòm Ret Branche an ki la pou motive w chak jou, fòme w epi enfòme w sou tout sa ki gen rapò avèk antreprenarya, antreprenarya dijital. M ap envite w abone avèk chanèl YouTube, swiv Ret Branche sou Facebook, sou Twitter e avèk Instagram. Ok, abone, swiv nou, follow nou. Revenons à nos moutons. Ant Johnson Napoléon avèk Morvan, oubyen Morvan, a eskize mwen si m mal pwononse non an, e kiyès ki gen rezon? Nan bouch kiyès pou nou pase bè a pou nou jwenn verite a? A, S on zanmi ki poze m yon kesyon, misye di, monchè, ou wè bagay k ap fèt Johnson, bagay k ap rive Johnson sou nèt la, bagay sa avèk yon zanmi ki rele Morvan, bagay sesi sela. M di, a, m wè bagay yo, wi. Misye di m, sa m panse de bagay sa? M di misye, man, w ap travay, man. Misye di, a, non, ti djòb la, l ap degaje l, bagay sa. Men misye di m konsa, poukisa m poze l kesyon sa? Kèl rapò ki gen ant sa l mande m nan avèk djòb m poze l la? M di misye, bon, si patwon w ta deside pwomot ou nan djòb kote w ye a, e konbyen kòb ou panse kòmsi yo ta ba ou, ta twouve ke yo ba w yon bèl pwomosyon? Misye di bon, li pa twò wè rapò avèk kesyon l poze m nan, m di misye just follow, follow me, follow me. Epi misye di m konsa ke, bon, e si l ta ka fè yon 5000 dola, yon 5 000 dola le mwa, ki ba yon 60, 72 mil dola nan ane a, Li tap set. M di misye ok. Donk sa vle di ke si patwon w vini la pou fout 100 mil dola ameriken cash, sa tap enterese w. E si l di w kòb sa gon kondisyon? Ok, kòb sa gon kondisyon. Èske w tap enterese tande kondisyon an? Misye di byen si ke wi. M di misye, si yo di w konsa ke patwon w, li di w lap ba w 100 mil dola ameriken cash, Ok. Men fò w ap nan yon avyon, epi w ap sote nan avyon an. Sote, sote, soti anndan avyon an. Epi l ap ba w 100 mil dola, èske w t ap fè l? Misye di monchè, l t ap di patwon sa a, chèche kote l, al chèche yon fènwa al gouye. M di misye, si patwon w te di w konsa, ke l ap ba w yon parachit? Misye di, a wi, bon, amwens ke si misye ap ban m parachit epi tou fò m ta konn kòman pou m fè parachit la tou, kòman pou m manipile parachit la. Ekstrèmeman enpòtan, paske yo gen dwa ban m parachit la, parachit la pa itil mwen anyen. E depi m ta konn kòman pou m manipile parachit la, misye ap ban m parachit la, m pa gen pwoblèm, m t ap fè l. M t ap sote nan avyon an. M di misye, ok. E m di, m e si yo pa ba w parachit? Misye di, non, pa t ap sote. M di, ok. E si kounye a yo di w atè, avyon an se atè plat la lè l poko dekole? Èske w t ap sote pou 100 mil dola ameriken? Misye di, a monchè, li t ap sote. Avyon atè plat la, la, 100 mil dola. Ou konprann, li pa egare, li t ap sote. M di, misye, se trè byen. E si yo di w ke avyon an, li poko dekole vre, l atè plat la, men e kouri l ap kouri pou l al devole pou sote avan l vole, èske w t ap sote? Ou t ap kouri a tout fòs la, èske w t ap sote? Misye di, James, sa w vle di m pa la? Pale klè, pale klè. Sa w vle di? Byen senp. Ou pa pale bagay ou pa konnen, ke w pa gen tout done w lan men w, tout data w lan men w, epi ou kouri w ap pale, tonbe pale, tonbe reponn, eksetera, pandansetan ou pa gen done lan men w. Donk, sa k ap pase ant Johnson Napoléon avèk Morvan nan, se Johnson ki konnen. Morvan ka gen kèlke done lan men l, m pa konnen, kòm li di l gen done. Men nou menm nou pa konnen. Nou menm nou pa konnen. Donk, men menm lè w poze m kesyon an, kisa m panse, kiyès k ap bay verite, eksetera, mwen pa konnen. Mwen pa gen done yo lan men m. E m pa pral pwononse m sou de choz ke m pa gen done. Mwen ka pwobableman pwononse m an fonksyon de kèlke done ke m genyen. Pa egzanp, m t ap tande Morvan, Morvan di Johnson e pa ka al Lachin. E paske gen de nèg Lachin ki gen depo, de Ayisyen Lachin ki gen depo, bagay sesi sela, misye gen pwoblèm avèk nèg yo, epi bon, m pa konn si se poutèt rezon sa l pa ka al Lachin, men misye te di bagay la konsa, ok. Men, ce qui est faux. An fonksyon de enfòmasyon ke mwen menm mwen genyen. Dayè, nan moun ki gen depo an Chin, se trè pe de moun ki gen bagay depo sa, e m pa konnen Johnson gen pwoblèm avèk youn nan yo. Ok. E, bon, de tout manyè, Johnson pa gen pwoblèm avè m. Answit, Johnson t ap òganize vwayaj pou mennen moun Lachin. Donk, se kowonaviris ki fè misye pa ka al Lachin, ki pa vin Lachin. Bon, misye t ap Lachin nan afè fwa. Donk, sa, se pa vre. Kounye a, èske, difèt ke sa se pa vre, èske tout bagay Morvan di sou Johnson se pa vre? I don't know. Mwen pa konnen. Pa mande m. Mwen pa konnen. Donk, kounye a la, Qui vivra verra, paske ti mesye yo jan nèg yo prale la, se lese frape sa la, donk finalman nèg yo ap ateri nan tribinal, m ret kwè. Donk lè rive nan tribinal la, jij lan pral bay chak moun santans yo. Donk n ap konnen de quoi il en est. Donk men qui vivra verra. Bon, si nèg yo pa gentan jwenn yon antant avan. Se Ayisyen yo ye. M ta swete yo antann yo, but si nèg yo wè chak moun gen ego yo epi se lese frape ak pi bon. Donk nèg yo ap fè lese frape a. Ok. Men kounye an mwen menm sèl kesyon m toujou renmen poze tèt mwen, à qui profite le crime? Lese frape sa, kiyès ki pwofite de li? Men m pa renmen gade bagay yo a la surface, m toujou renmen deep. À qui profite le crime? Ok. Donk, m ta renmen ke nou konprann ke lè w pa gen done, ou pa pote boure sou yon bagay. Ou pa kouri bat bravo, di, wi, a, Johnson sesi, Johnson sela, oubyen Morvan sesi, Morvan sela. Ou just pa konnen sa k ap fèt la, ou chita w gade, no comment. Si w gen ti done lan men w, ok. Ou ka kòmante sou done ke w genyen. Si w pa gen done tou, chita fèmen bouch ou, regle zafè pa w. Epi gen yon lòt bagay m ap di. Johnson nan lese frape avèk Morvan. Èske, ki avantaj ke ou menm ou gen lan sa? K ap swiv evenman yo, ki sa, ki benefis sa pral pote pou ou? Èske sa pral chanje lavi w? Èske nèg yo ap lan lese frape sa, li pral pote yon bagay pozitif pou ou? Johnson Napoléon. Pa gen okenn moun ki pral fè m kwè ke Johnson Napoléon li fè kominote an plis de tò ke de byen. Sètadi ke misye se yon move moun. Se yon move moun, se yon annafè, li pa pote okenn byen a kominote an. M ap di w se pa vre. Konbyen jèn, akoz de Johnson, yon ti rezonman tou piti, akoz de Johnson ki sou rezo sosyo k ap motive jèn yo, eksetera, konbyen jèn ki ta pral tiye tèt yo, ki chanje fizi yo depòl? Konbyen jèn ki tande misye, ki te vag lavi, ki di mesye fò m bay dadam de tap pou m pran lavi an oserye? Konbyen jèn ki te sou yon wout ki mete yo kounye an sou yon bon wout la, ki te nan move bò a kounye an ki travèse lan bon bò a, just paske yo te tande Johnson Napoléon, ki te di yon pawòl epi bagay la kapte yo epi bagay la travay lespri yo epi kounye an la yo deside chanje fizi yo depòl. Ou ta sezi wè gen anpil jèn konsa. E se poutèt sa, men menm pèsonèlman, Johnson Napoléon se yon nèg ki enspire m. Ok. Donk, e travay ke m ap fè sou lè rezo sosyo kounye an la, se gras a Johnson, m kapab di, dan le sans ke se misye ki enspire m. Se pa li ki ban m konesans, se pa li ki mete, di m al sou rezo sosyo, eksetera. Non, men travay ke l ap fè a, m di, waw, travay la enteresan, men menm mwen, m ka pote apò pa m, menm gen yon pakèt bann lòt moun pwobableman akoz de misye oubyen akoz de mwen ki mete yo sou lè rezo sosyo oubyen ki fè lòt bagay avèk vi yo. Donk, sa se yon apò ke li, nou pa ka neglije l. Donk, èske kounye a la Johnson avèk sa Morvan ap di yo eksetera, Johnson nan baz la, I don't know. M pa konnen. Men qui vivra verra. Qui vivra verra. Konprann? Donk, bagay sa pa pou ou, just ou menm fokis sou bagay pa w. Lè w chita w ap gade lese frape epi ou menm ou pa travay sou objektif ou, sou plan w, sou rèv ou, se pou ou l p ap bon. Johnson Napoléon se yon nèg ki chape deja. Menm lè yo ta fèmen bouch li. Bon, menm lè tout sa Morvan ta di yo se laverite, se laverite, ok, epi yo ta bagay, donk, malgre sa, ça aurait été les erreurs de Johnson. Petite erreur, grande erreur, etc., whatever jan w ta vle, ça aurait été les erreurs de Johnson. Donk, M espere ke misye ap aprann de erè sa, epi misye ap move. Men misye se yon nèg ki chape deja. Lè misye fè yon videyo, li di w li menm li chape deja. Misye chape, nèg la miltimilyonè, mesye. Li chape. Paske, nan mond sa a la, lajan reponn a tou. Oubyen a prèske tou. E nèg la gen nan men l. Donk, gon seri de bagay ke misye ka ofri tèt li, ke anpil nan nou pa ka ofri tèt li. Ou gen dwa, si w pa konprann sa m ap di w lan, lè w miltimilyonè, w a konprann. Se te James, se nèg China, mesye ret branche, epi ret branche.